Regina yo 48 è de tan pou ke yo te kapab libere kannal la. E jodi a 48 è de tan rive, MAC poko fè anyen. Kisa w ka di nou sou sa? Bon, jodi a la m ap di ke nan dosye kannal ki plase anndan lakou Regina a, donk jodi a MAC lemond bwake sou ou, paske lè yo gade eta edikasyon nou ann Ayiti, e pou yo wè kote ke n ap resevwa, e timoun nou ap resevwa yon pen kotidyen, e se sou yon kannal. Yon kannal kote ke lè lapli tonbe ki ka deranje vil la total kapital. Mak, ou pa gen pawòl pou pran nan man wadèvè, ke l rele Senkwa, ke l rele lòt nèg ki akota Senkwa, ou se yon chèf ou ye nan depatman an, aji etanke chèf. Paske jodi a, popilasyon kapwaz la konte sou ou pa rapò desizyon w ap pran la pou libere vil la, pa rapò yon seri de kannal ki trè danje. Donk, mwen menm, lè m ap gade majistra Senkwa, m wè majistra Senkwa se yon nèg ki sanble li malad nan tèt. Men li di se Mak ki malad, li di se Mak ki malad. Non, majistra Senkwa ki malad, paske si majistra Senkwa pa malad, pou l ap gade yon kannal konsa, ki reprezante yon danje, e kannal la bay egzanp nan 2 ri, ri 21 A e ri 22 A, kote ou wè kannal la, plizyè fwa kannal la inonde vil la. Donk, Mak, jwèt pou ou, ou pa gen presyon pou pran nan man kenn restavèk nan vil la, aji, nou sou plas, n ap tann ou sou plas pou aji. E jodi a la majistra Senkwa li menm ki trè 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 motive la, li di kannal sa pa dwe kraze. A, ka majistra Senkwa ap fè, se pa paske yon nèg konn ba w yon plat manje, jodi a li pran vi yon popilasyon li mete an danje, vi timoun moun yo an danje, jodi a pou majistra Senkwa konprann ke kannal la, patwon l konstwi sou li a, li ka rete la. Pa gen bagay konsa. Pa gen konsa. Wè Mak, si Mak pa fin ak dosye kannal Regina jodi a, mwen menm m ap pral fin ak Mak trè mal. M ap pral pran Mak, m ap pral pran Mak antanke restavèk oubyen tchoul. Si l pa degaje l dosye kannal Regina a, Mak gen pou devwa pou l rezoud li. Klè. Èske se yon kòb ki tonbe pou Regina ki koz kannal la pa ka debouche? Èske se yon kòb Regina bay? Paske chak fwa yo gen pwojè pou yo pete kannal la, anyen pa di. Sa vle di gon kòb ki tonbe. E lè w wè lapli tonbe, se kòmsi yon batiman ka parèt sou li paske dlo a pa ka pase. Se yon kòb Regina bay, yo tou pran epi yo kite sa la. Fò sa fini, ok. E m ap anonse Mak, si li pa manyen kannal la, menm lè nenpòt ki lè gon deriv ki fèt nan nivo kannal la, si moun a moun yo mouri anndan lekòl la, rès kadav yo nou jwenn nan, nenpòt kote Mak rete a, n ap al depoze kadav yo lakay Mak, si Mak pa delibere kannal anndan Regina. Kisa w di tèt ou jodi a kòm etan sitwayen, lè w konstate Mak Prezime li menm, e ann di pito, Senkwa ap libere tout zòn, men li gen difikilte pou li libere Regina? Libere a gen limit, paske Senkwa ap chwazi. E Senkwa se ti malere l ap libere, men gran nèg yo, li pa vle libere yo, paske lè li te nan pwoblèm, li te nan pwoblèm, li pa t ka peye kay, li pa t majistra, li pa t yon seri de bagay, e gran nèg yo te konn ede l. Jodi a, se pou gran nèg yo li majistra, li pa majistra pou malere.